Hey guys, se Mimi, byenvni ankò sou chanèl sa. Nan videyo jodi a, m ap vin montre nou yon teknik ki vrèman fasil e rapid. Kote ke m ap montre nou lè ke ou mete yon pafen sou ou, si ou bezwen pafen an li rete tout jounen an nèt sou ou, m ap montre nou yon ti teknik ki vrèman fasil e rapid, vrèman senp. Kòman ke ou ka fè? Nou wè mwen pran yon vazlin, kote ke m ap pran vazlin nan, si admeton ou konn mete pafen an sou men ou, sou do men ou, bò kou ou, dèyè zòrèy ou, kòmsi tout kote ou konnen ki kapab kaptive sant pafen an, ou pran vazlin nan, ou mete l ladan l. Kòm la mwen gen yon t-shirt ki yon ti jan monte jis anba kou mwen, mwen p ap ka mete li. Men si admeton mwen te genyen yon t-shirt ki dekòlte, m t ap mete l tout sou lestomak mwen, oke? Nou wè sa ke mwen fè, mentnan mwen pran pafen an, e tou depan de pafen ke ou genyen an, ou jis pran l, mwen mete li tout kote mwen te mete vazlin nan. Dakò? Mwen mete l nan tout kote ou mete l la, l ap rete la tout jounen, oke? Lè ke w ap mete pafen, li enpòtan pou mete l dèyè zòrèy ou, paske lè ke w al salye yon moun, ou fè yon bizou, anbwase moun nan, e moun nan li pran sant pafen an sou ou, oke? Li pa ka pa pran sant lan. Men sa ka rive ou achte yon pafen, li pa vrèman, sant lan p ap rete, li pa vrèman bon, li pa vrèman koute chè, paske pa bliye, santi bon koute chè, oke? Ou li gen dwa pa santi, gen dwa sant lan gen dwa pa rete, men otomatikman ou pran vazlin nan, ou mete l anba kou ou, mete li, aprè ou mete pafen an sou ou, kwè m si ou vle, l ap fè tout jounen an sou ou nèt. Dakò? Donk sa se yon ti teknik ki vrèman rapid mwen pote pou nou. M ap ba nou randevou pwochèn fwa pou yon lòt videyo. Bizou, bizou! Bye, à bientôt!